1998, jou premye kominyon m, m te fè lekti nan legliz la. Tout moun yo kanpe, yo bat bravo. Chak vandredi, chak tan gen pwezi nan dezyèm ane, mèt la vach, m bliye mèt sa, li ban m 10 sou 10 avan menm ke mwen resite pwezi a. M rebèl, m ap fè dezòd, men m santi gon lòt bagay ki la, ki enpòtan. M pa jis moun ki sòt la, m pa jis moun k ap fè dezòd nan lekòl la sèlman, m pa jis moun ki toujou bezwen batay la, m gon lòt bagay ki la. Men chak jou, maji sa a ap manifeste diferaman nan diferan domèn, nan diferan aktivite. Pour faire une auto-évolution, il faut faire une auto-évaluation. Pou m ka vin moun ke m anvi ye a, fò m evalye kiyès ke m ye. Mwen dekouvri ke youn nan valè ki enpòtan pou mwen anpil, se eksperimantasyon, kiryozite. Kiryozite pou mwen se eleman 1 nan lavi m. M prè m kòmanse medyòk, m ale kote m sipoze ale a. Li pran m 5 ane ap pwodui avan kòmsi moun kòmanse pran m oserye tout bon. M te travay touche yon milyon moun, men yon milyon moun pa konnen se mwen menm, sa pa deranje m. E youn nan bagay ki toujou enpòtan pou mwen nan kreyasyon kontni, se m ba w 10 pousan kontni, 90 pousan moun pa konnen. Nan bagay ki viral yo, ki fòmil, ki psikoloji ki kache dèyè yo, ke m ka entegre nan kontni ki enpòtan pou m fè l viral menm jan? M ta renmen genyen avèk mwen. M pa ta renmen genyen san mwen. Lè dekalaj la twò gwo, twò gran ant mond reyèl la avèk mond rezo a, konba w ap fè avèk moun sou entènèt la, e pa konba w ap fè avèk moun yo vre, se konba w ap fè avèk pwòp tèt pa w. E si w pa gen tan nan entènèt la, ou toujou okipe, ou toujou bizi, w ap fè kòmantè, ki lè w ap gen tan pou konn tèt ou?